Bensi Biden, nèg jalou de l'année. Big duel entre Lynn ak TT, anpil pawòl pale, anpil bagay pral pale, medam, mesye. Wi, bon pawòl la pale. Zenay ak Bensi, anpil jalouzi, gon dam ki rele Jajou ki antre nan bagay la. Genlè se pimp l ap pimp ti mesye yo. Kevin, nèg bèl gason, byen fèt, byen kanpe, medam yo, nèg ke n ta rele jèn jan de lane a, ta sanble selon sa Kada TV di, misye se kòb fanm l ap mache manje. Oh! E men l di l vre. Dènye enfòmasyon, ta sanble nèg Titan yo k toujou ap fè live yo, se mache y ap mache plumen medam yo, e yo menm tou yo kite bòs ap plumen yo pou kado, pou lyon, pou tig, pou elefan. Ou tande koze. Ta sanble zen Anthony ak Blonde lan pa yon zen senp, paske Blonde fè Anthony dòmi nan machin, ou pral pran konn pou ki rezon talè medam mesye. Medam mesye, men devlopman jounal la pou granm maten sa a, gwo jodi lendi a, Ti Bensi ap kriye pou bòbòt, pou bòbòt Jajou, Ti Bensi kòmanse ap depale, e Ti Bensi bliye yon bagay, e pa paske yo ba w fè yon ti jwe nan bagay la pou te kanpe an mèt bòbòt. Ou tande koze. E Jajou li menm li trè fache paske Ti Bensi kanpe an mèt bòbòt, se yon kout li te ba l fè, e Ti Bensi menm vle kanpe an mèt bòbòt. Frè m, Ti Bensi tankou yon nèg se kriye l ap kriye pou bòbòt la men an Chinese. Ti Bensi pran menm lwa nan live li paske l pa vle pèdi bòbòt Jajou. Ou tande koze. Nay menm ki kanpe an mèt bòbòt li menm, li fè ti Jajou al jis kote l ye nan peyi pèdi a pou al ba l yon bagay. Pa bliye Nay se nèg ki toujou ap fè videyo, nou toujou gon jan l ap souse sitwon, l ap bay sitwon ti bèf, daprè sa Jajou di, li di m jan w wè Nay souse nan sitwon yo, se konsa Nay byen souse l, sa vle di Nay konn souse pase Ti Bensi Biden, se sa k fè Ti Bensi Biden tonbe. Ou tande koze. Ala tenten, men nèg yo lage nan fè pwostitiye pou lyon wi Jezi. Big duel entre TT ak Lynn. Depi n sou politik se 2 moun ki toujou ap pale de peyi, se moun ki toujou ap defann peyi men ta sanble gon relasyon, gon zen k deklannche ant TT avèk Lynn paske TT di l pral met tout bagay deyò l ap met bòbòt Lynn nan lari. Men Lynn ki kanpe an li menm an gran bòbòt li di w mèt mete l paske m gon bèl kabare bòbòt nan janm mwen. Fanm kout gen bèl bòbòt vre. Yo gen gwo bòbòt vre. Kwè m nan sa m di w la. Lynn ta re ta di li menm TT ap kriye se paske l twò dous. TT te jis pou yon sèlman TT tonbe damou TT di l pa janm jwenn yon fanm dous konsa. Ou mèt kwè m fanm kout dous tou wi. Fanm kout ou wè la e fanm ki dous anpil wi. E Lynn di se nan rèv TT pou TT ta jwenn bòbòt sa a, li di l te nan yon chanm avèk TT l griyen bòbòt la, li di TT men bòbòt, TT di non m pa ladann ankò se politik m ap fè m pa ladann. Avèk gen isi. E TT genlè gen regrè paske l pa t al nan bòbòt la kounye a men TT ap kriye pou bòbòt. Ala bagay mezanmi, mezanmi, mesye, yo lage yon chay kabare bòbòt nan men w konsa epi kounye a e kounye a w gen foli fè. Men si e te pou w ta vin denigre jenn timoun yo, ou ta fè l nan politik, se pou w ta rantre nan zen ap janm sot ba, ou pi fò nan sa epi men w kabare bòbòt ki nan men w, w al bat laponyèt sou li, ou pa regle anyen TT. Koze isi yo anpil. Mande nou menm nan nou menm e nan sosyete k ap defann gason yo, fè yon jan pou n met TT kanpe sou poz paske w pa ka gon chak kabare bòbòt konsa epi w pa fè anyen avè l. E Grèg pou te vin jwenn. E va enfo pou te tonbe anba men l. Kevin bèl gason, byen fèt, bèl lestomak, 6 pak, bèl wotè, ke anpil nan nou medam nou tèfwa nou konn bat ti lapon tèl bagay sou Kevin, ebyen Kevin genlè se mache lap mache moute moun sou rezo a, men sitou se moun ki gen kòb, se gwo bòs kap voye plizyè lyon, e pa moun kap voye ti flè, se moun kap bay lyon, tig, elefan, avèk gwo chamo, se moun sa yo Kevin genlè plede moute. Exact le garçon! E yo ta menm fè konnen gen plizyè madan marye k pase anba men Kevin, yo di w jan w wè lestomak li gwo a, jan w wè l wo a, yo di e konsa tou sa k nan mitan janm ni an pa piti. Nou konnen gen 2 gwo kan sou rezo a ki se Titan avèk Lig dè Chanpyon. Daprè sa k soti, ta sanble nèg Titan yo lage nan fè pwostitiye avèk yon ekip bòs pou yo ka jwenn lyon, tig, elefan. Medam mesye bagay sa rive twò lwen, yo site non tout nèg yo, m pap site non nèg pou nèg pa rele m lajistis mwen menm. Sèlman m di w depi m di w nèg Titan w ap tande yo di w se nèg k ap fè pwostitiye. E yo menm arive genlè nèg yo pa sèlman fè pwostitiye ak fanm tou, ta sanble zen an rive pi lwen menm nèg yo genlè menm gason tou yo bay jwe nan jwèt yo. Anthony ta rive dòmi nan machin nan, nan peyi Nouyòk, nan lakou Nouyòk, kote te gen yon gwo tonton fredi, e Blondine te gen rezon k fè l te dòmi nan machin nan, ou pral konn pou ki rezon Anthony dòmi nan machin nan. Yo di Blondine griyen, Blondine griyen chat la, li ouvri chat la, li di Anthony men afè w, fè sa w vle, manje manmi. Anthony di non, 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 m p ap fè sa, e pou kontra mizik m te vini. Blondine fè kòlè, li enève, li fè l dòmi nan machin, li di s on ti mawozo ye, epi Blondine pran kle a, li pa kite l stat machin nan fredi manje tout ti gigit Anthony. Men gaga. Sa sanble l bèl vre wi. La toujou nan kesyon Anthony, nou ta wè Anthony genlè kounya l deside fè bòt la, genlè sou Rutshelle Anthony fon mechan bòt, Rutshelle genlè vin tonbe damou de Anthony, e men Anthony k vin paret sou Rutshelle, Rutshelle li vin al tonbe kò l nan Vanessa Désiré. Anmwe la anmwe, anmwe lapolis. Lè Rutshelle konn sa, li gwonde, l tire pye, li fache, l tou pa byen ak Vanessa. Bagay ki di, men fanm ayisyèn ap goumen pou gigit lòt nasyon. Uncle Kendji sanble yon moun ki trè egri, ki trè gen pwoblèm lè yon moun ap byen mennen. Le petit rappeur ki t sou rezo a n konnen kounye a k vle transfòme l an fanm. Kounye a pou masisi ap goumen pou kiyès ki pi fanm ki fanm. Ala tenten. Uncle di Anthony pa ka yon gran fanm paske l pa gen Mercedes, li pa konn vwayaje, li pa konn al Etazini. M ap mande nou pa definisyon yon gran fanm, èske se lè w gen Mercedes ou konn vwayaje k fè w yon gran fanm e lè w gen kat de kredi m pa konnen. Li plis sanble, daprè sa moun yo ap di, Uncle genlè gon ti egri de Apè, paske Apè pale fransè byen, men Apè jenn timoun tankou al lekòl, chèche yon bagay pou fè non, ki foli masisi k moute w la? Bonjou medam mesye, medam mesye, se t on plezi, non pa m se Kendy B pou m te avè w randevou pou yon lòt lè ankò. Bon pawòl ap pale, bon koze ap pale, bon pawòl.